Jan m ap gade a la, man, de jou an jou, man, m wè vi a fin pi di, man. Chili vin, w ap travay, se kòmsi w p ap travay, man. Chili vin tèlman di, man. M pa konn sa k ap pase nan peyi a la menm, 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 non, man. Sa w di la? W ap pale de lavi chè, nèg. Lavi sa tèlman chè, man. Menm jodi a, w ap travay kòmsi w pa t ap travay. Epi tou, papa, ou konnen medam yo konplis nan bagay la tou, man. Medam yo konplis nan lavi chè a, papa, toujou sa. Sa misye di la menm? Ah mesye, m pa pran sa nan men nou non. Se pa nou nou vle bay medam yo chay la kote mesye. Medam yo pa konn anyen non mesye. Bondye pap fè fanm pou travay non. Menm pa m tande kouzen mesye. Vin pale yon bagay ak kouzen m menn, misye pa janm di m anyen menn. Bon m eseye rele misye men, bagay pa ka ret konsa non. Se sèl misye m gen espwa. M eseye bay misye yon kou menn. Alo kouzen. Ye kouzen, Adyè la menm, kòman w ye? Oh non, kòman frè m, di m non, sa k ap fèt? Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm? Ah, ou konnen bagay yo pa tèlman anfòm non, paske nou te pale, m wè ou te di w ap rele m, ou pa rele m. Mwen pa ka di anyen non. Kòman sa tire? Bon, mesye, si nou menm k ap travay, mesye, lavi a di pou nou, mesye. Bon, e mwen menm? Imajine w kòman m santi m? Di m. Monchè, bon, ou konn kòman sa ye. Nou oblije sipòte w men. Non, nou te di w sa deja. Nou te di w pa bezwen mèt rete tèt frèt. Tan ou p ap travay, ou gentan nan baz la, ou zanmi nou ye, tout sa k enpòtan n ap fè tout pou ou. Nou te di w sa deja, ou konnen nou te di w sa deja. Ah, ou konnen, Ayiti pa bon menn, nèg ap mal pase, ou konnen nèg gon timoun menn, epi jan peyi a ye, nèg pa nan travay menn. E si w m gen espwa, ou te di m w ap fè yon bagay mwen, ou poko janm di m anyen. Di m sa k ap fèt, kouzen. O wi monchè, antoulèka ke vrèman vre ou te rele m lòt jou, nòmalman mwen pa t kapab tounen rapid la bak, ou konprann, e mwen te vle pou m te fin prepare anvan, anvan pou m te retounen bak. Di m non, antoulèka, e jan w ap pale de afè pati sa konsa, ou fè paspò deja? Di m non. Yeah, paspò m gentan fèt deja kouzen. Ebyen ok kouzen, map fè tout mwayen posib tande, paske mwen fenk touche yon sòl, e kòb sòl la, vle di anvan ke poum fè yon lòt bagay ansanm avèk li, map tou sezil epi poum tou achte ba yo tou. Ebyen pa gen pwoblèm non kouzen, m konte sou ou anpil wi. Ou tande? Banm di w yon pawòl, nòmalman nou konnen kòman anpil seri de moun, ou konprann, lè ke ou wè ou fè yon fè tout emergency, ou achte tankou yon biyè pou yo, ou konprann, lè yo fini, yo fè engra ansanm avèk ou, ou konprann, e, ou konprann, yo toujou trate w tout sa w pa ye. M konnen nou avè m tou. Men, lavi a vrèman di mesye. M panse nou ka retire konprann kòman pwoblèm sitiyasyon an ye mesye. Se vre On nèg ki p ap travay mesye. Se vre men lavi a di, trankil ou menm. Nou menm nou konnen lavi a di, trankil ou patnè m. Non, ou mèt fè kòmsi w t ap travay. Paske n ap travay, ou mèt fè kòmsi w t ap travay. Paske mastè la, Jego la, mwen m la, n ap sipòte w menm. Depi w nan baz la la, ou pa ka gen pwoblèm menm. Menm ditou. Kòm nou deja di mesye, m nan baz la, n ap sipòte m mesye. Lè l di l ap di pou nou tout men. Lè l bon tou n ap bon pou nou tout. Fè nou konfyans. Malgre sitiyasyon di vrèman vre mesye. Di anpil mesye. Poze w men fè nou konfyans mesye. Nou pa bezwen pè monchè, m panse bagay yo ap bon pou nou tout. Depi l ap bon pou nou, l ap bon pou nou. Paske tout sa n ap fè, n ap pote bon ladan. Ou pa bezwen pè. Non kouzen, pa gen afè engra menm kouzen, pa gen afè engra. Ou konn kouzen w depi Ayiti, ou konn kouzen w pa gen bagay sa nan san l. Wi kouzen, mwen konnen, mwen konnen se yon nèg depi, ou konprann. Anyway ke kouzen pa gen pwoblèm non. M ap fè tout mwayen posib la tande, m ap achte biyè yo pou ou, epi lè m vini, m a rele w pou m di w sa. Ebyen oke kouzen, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Dakò. Ebyen oke. Oke kouzen pam, pa gen pwoblèm. Tchaw. Tèt chaje mesye, tèt chaje. Kèt mesye, kè m kontan, genlè m ap kite peyi a vre. Jan m wè kouzen m pale a, kouzen m genlè ap fè sa mwen vre. Mèsi Bondye. Antoulèka, bon, tèt chaje wi. Bon, mwen t ap fè yon lòt bagay ansanm avèk kòb sa a la, malerèzman, vrèman vre. Lè w wè ke ou gon vye kouzon anba a, bon, vye kouzon sa a, fò tout moun koze, piske li rele w. Ou konprann? Piske li rele w, men fò w reponn li. Antoulèka, bon, pa gen pwoblèm, m al achte biyè a pou kouzen m, ou konprann? E m ap tounen avèk kouzen m. Men m konnen yo menm, lè yo antre konsa, y ap fè tout sa e yo pa t dwe fè, tankou lè yo parèt, ou fredi nan chalè Chili, ou konprann, nan fredi Chili, ou antre nan moun, men lè l fini, li menm, l ap reponn ou, l ap fè engra ansanm avèk ou, ou konprann, tankou lè l wè w, e ou antre ansanm avèk li, lè l wè w, ou konprann, li pran w pou sa w pa ye. Antoulèka, se konsa, m ap fè tout mwayen. Men nou ap wè 100 pou 100. Tande, mesye, pa gen pwoblèm non mesye, m fè nou konfyans, paske si nou di m deja nan baz la, m panse. Non men ou la menm. M panse nou di n ap jere m, m avèk nou. Ti Wil, pa enkyete w patnè, pa enkyete w. Nou ka eseye konprann, lè yon nèg p ap travay tou mesye, nou konprann. Pa enkyete w monchè. Sitiyasyon lavi a di mesye. Mesye, pou m di Jayson anndan pa gen anyen, kounye a la l pa di m anyen l leve l pati, l kite m nan kay la poukont mwen. Bon kote l dwe ale la? Banm eseye pou m wè m al rele l pou m wè ki kote l ye. Mesye, nou konnen m p ap travay, mesye. Pa enkyete w, Ti Wil. Tèt frèt monchè, men yo di w pèt poze w tèt frèt men. Poze w men. Pa tèlman enkyete w men. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Talè, madanm. Alo cheri? Alo cheri. Kote w ye la? Ah non mwen avèk ti mesye yo la e map relax mwen la ou konnen. Ou konnen ti mesye yo nou toujou relax nou kèk yon ti kote la nap ou konn bagay yo. E vre? Epi w pati kite m nan kay la pou kont mwen? Mwen bezwen w wi. Ou bezwen m? Enpòtan wi. Ebyen Ebyen ok pa gen pwoblèm. Map vini. Map vini tande cheri. Ou konnen m renmen w anpil. Pa gen pwoblèm cheri ok dja. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm. Map tann. Ok. Mesye, madanm mwen rele m la li di m bezwen m ijans, m pap ka rete non. Jan m wè a la papa, ou mele lè w rive papa. Monchè, ou konnen fanm ki rele w, fò w fè ijans pou li men nou konnen ou konn ba li. Misye damou papa. Yo! E bagay la m te mande w la baz. Ah, Ti Wil, m te di w pa t anfòm monchè. M te di w sa deja wi men. Ah monchè, m ap vini, m ap vini. Waw. Depi w pap travay mesye, se konsa wi. Sa w ka miche men? Yo, on 5000 peso wi m te mande misye, misye ap fè fòkè wi baz. Ah monchè Ti Wil, ou konnen nèg la pa fòkè monchè, pa di sa monchè. Ou konnen Jason pa gen tanperaman sa monchè. Kòb pa l se kòb nou monchè, poze monchè, pa fè sa monchè. Ou konnen pa gen nèg nan baz la ki gen sistèm sa men. Se vre? Pa gen nèg nan baz la ki gen sistèm sa. Monchè, antouka menn, mwen menm, m lase papa, ou konnen m gen madanm lakay la papa. Pa gen pwoblèm non kolòn. M pa vle pou yo rele m la menm jan ak Jerison Men mesye, ya mesye. Men ni wi. Depi maten m rele li, li di m l ap vini, m poko ka janm antre. L ap janm ap vini. Bon, bonswa cheri. Kòman w ye? Bonswa, mwen byen. Ou antre, lè m tèlman prese m ap vin la, m pa gen kèk pwoblèm ou genyen, sa k pase? Kòman nou menm gason ayisyen, kòman nou ye konsa? Oh, kòman sa cheri? Bon, depi yè m pale yon bagay ansanm avè w, m di kay la pa gen anyen, ou leve ou pati kite m w al rikannen avèk zanmi w. Non, talè, ou kwè pwoblèm lajan ou gen, pwoblèm ki pa gen kòb la oubyen ou gen lòt pwoblèm ankò cheri? Di m non, poukisa? M pa konnen non, m pa ka pale anpil la. Gade pou wè si w ka al mande yon zanmi w kote w al rikannen yo, 20 mil pèso w prete, paske m pa ka rikannen. E pa dimanch lan m ba w 80 mil pèso, jodi samdi wi. Sa l ap di la a? Oh, ou pa di m gen defo non. Ou menm m ap tann wi. An fòm mande nèg yo obligasyon fòm mande yo 20 mil pèso prete? Wi, paske bon m grangou, pa gen anyen nan kay la. Ok, pa gen pwoblèm. Apre, m ta mesye yo la, m pa konnen si yo gentan, mwen eseye rele misye mwen. An di misye gentan, m eseye rele misye mwen. Depi maten nonm nan soti la nan kay la, li pa janm rantre. Gade ki lè li ye li pa rantre. M ap tann li la, m ap tann granmoun nan la. Waw, m rele mastè, m ba l mastè, sa vanse cheri, m ap rele youn nan lòt zanmi ankò. Bon m rele Diego, mwen sa k ap pase. Alo. Alo, Diego. Sa k ap fèt menm? Kote w ye la? Mwen anfòm. M apèn ap antre lakay la la. Wi, men yon bagay m te bezwen prete nan men w la. Men 20 mil dola m te bezwen prete nan men w wi men. M t ap ba w l nan fen mwa a menm. M pa konn sa w panse. Oh. Ebyen m gen sèlman 25 mil peso nan pòch mwen la wi menn. Gade pou w tcheke menm, sèke w gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm non. M ap jere w wi menn. E vre? Epi w ap jere m ni menn? Pa gen pwoblèm, ok. Mèsi davans wi menn. Dja pa gen pwoblèm menn, m ap jere w li. M ap tcheke w. Dja ok, pa gen cho. Dja, dja. Dja m ap tcheke w kounya. Dja pa gen pwoblèm zanmi. Ok. Ok big. Ya cheri, m rele misye, misye di l ap jere m li kanmenm, m pa konnen. M ap tann. Menm m wè w toujou fache a. M panse misye ap jere m, misye patnè m li ye, depi m mande yon bagay, li pa, depi l gen, sèlman di li gen sèlman 25 mil nan pòch li. L ap jere m 20 mil la ladann, m pa konnen. Ta sanble gen lòt espwa ankò li menm. M di w la, m panse sa ap ba nou yon ale kanmenm. Wi. M ta renmen w demare machwè w, sa w. Non, m poko jwenn kòb la pou m demare machwè. Non men, m gen espwa m pral dèyè l, li gentan ban m espwa deja. Sa w panse? Men fon ti ri a mari w cheri. Fon ti ri a. Ya. M ap tann li la. M ap tann granmoun nan la. Depi maten l vire l soti, li kite m nan kay la poukont mwen m pa manje anyen. Gade lè l ye l poko vini. M ap tann li la nan manch la. Epi dat sa l poko vini. Bon, bon, wè li menm. Wè li. Patnè m, apèn m ap antre lakay la la ou ban m bri ou konnen m pa ka pa tcheke w menn. Madanm mwen sot mobil. Sa k pase menm ou konnen. Non men ou wè sa m di w talè a men pase fanm yo konplis nan lavi chè chè tout moun nan lavi chè a menn. Ou konn bagay yo se konsa yo ye menn. Dimanch la menm nan 80 pèsonn dimanch. E fanm menm, e fanm menm. Non men fanm e pa konsa monchè. Monchè. Tout sa m di w la pa kwè non apa. Pou nou pa fini vre wi menn. Bon, m pa ka ba w manti monchè. Jan w wè m di w la menn, sa w wè m te di w m genyen an menn, li pa plis ke sa menn. Sa vle di, m ap oblije jere w sa menn. N ap pale. Dja menn, ou konnen m lase m menn, ou konnen fò m antre lakay la menn. Dja pa gen cho non menn. N ap pale menn. Dja ok. Ok dja. Dja, cheri bagay la tonbe wi. Kote? Mwen te gentan fache konsi ou pa te menm kwè nan misye. 25 pèsòn gen 25 mil pèsòn m sezi. Sa m pa t kwè non. Sa w di? Ou vini? Wi. Ou pral drive avè m? Pa gen pwoblèm non cheri, dja. Ok. Ay! Mesye, fanm Ayiti, fanm ayisyèn sa yo. A tout m di misye vin nan kòl mwen pa kwè non. E yo koz lavi cheri a chè vre, lavi a pap, olye pou yo olye pou yo diminye lavi a, yo tou ap fè lavi n pi chè toujou. Waw, kòm nou deja la nou menm gason ki pou sibi vre paske pa gen lechwa non, nan sans sa. Waw, sa n ka di? Nou sou silans. Gade sa m ka fè. Nan pati pa janm. E gade lè. E ou menm gwo gonm, ki kote w ye la? Ki kote w ye la? Ki lè l fè la kounya?